Kòman nou ye? Mwen vin pote yon aktyalite pou nou konsènan Fantom, nou konn deja ki se yon gwo bout tonton rapè, ki nan gwo bif ak Dimitri Vorbe. Avan nou ale pi lwen, m ap di nou pa bliye like paj la epi abòne chanèl la. Peze ti klòch la pou nou jwenn plis aktyalite. Jan m te di nou, Fantom ki nan bif ak Dimitri Vorbe, kote Dimitri te di ke rapè yo frekan, epi li te vin pale byen de Fantom, li t ap felisite l. Men, ta sanble sa pa t fè Fantom byen ditou. E Fantom te deside reponn Dimitri nan yon live, bagay yo te melanje. M ap kite nou swiv videyo a pou nou wè kòman sa te ye. M ap tann kòmantè nou aprè nou fin gade videyo sa. Baw! M te vle felisite Fantom. Yè m swiv yon bon mòso nan live la. Mwen kwè ke Fantom yè pwouve ke li son gwo talan. Misye son gwo atis. Anplis de sa, e misye montre kapasite l pou l emèje nan yon moman ki difisil. Wè Dimitri menn. Dimitri tankou yon ti salopri kap vin radote, ti milat kaka ou fucking pati ou vòlè peyi a epi ou pati wal vin mawon, si w te dwat konsa lè yo te fè yo te yo te entèpele w devan lajistis ou ta prale si w te dwat. Ou pa ka di rapè frekan, wi nou frekan paske nou pa vòlè nou pa kraze peyi. Kounya la e mami m ta renmen rete mesye. Ayiti m ta renmen ye wi. Men nèg chyen sa yo enpeche m viv Ayiti paske yo gon sèk malpwòpte yo fè ki enpeche moun konn valè moun. Ki enpeche moun konn lòt moun. Mwen menm m respekte tout moun tout tan w respekte m. Men depi w wè depi w pale de rapè, rap, m ap voye w anlè. Poukisa w te bat bravo pou mwen? Depi yo ba w yon atik sou Fantom atik la bon, ou bezwen vin parèt tèt pou Fantom. Fantom pa bezwen nan Sogener. M pa bezwen Sogener. Sa m fè Sogener? M pa bezwen Sogener kòm sponsor. M bezwen tout lòt sponsor, men sof Sogener. M pa bezwen paryaj pa m, m pa bezwen sa yo. Paske m gon liy. M pa gon liy achtab. M gon liy tanperaman. Nou masisi. Kounye a n ap vin pale de rapè. M pa janm wè w te ouvè bèk ou pou pale de Dimitri pa t janm ouvè bèk li pou l pale de konpa, de rasin, de whatever sa l ye. Nèg sa yo itilize rasin, jan yo te konn itilize rap, jan yo, jan, e sa yo te bezwen fè a rap pou yo tiye rap. Misye, pandan rap kreyòl la fè silans, misye dedouble paske yo te challenge misye, paske yo anbete misye. Epi, misye dedouble yè, misye fè yon show ekstwòdinè. Yon lòt nivo, anpil talan. E, monchè, konpliman pou misye, m sezi, m pap ba n manti. Konpliman pou misye, gwo, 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 gwo travay. Ou di Fantom pwouve ke se challenge ki fèl. Kolangyèt manman w Dimitri. M pa konn vòlè avè w. Sa e bay pou al pale al malpwòpte parèy ou ki konn vin achte moun dò w. Mande m konbyen fwa m konn vin achte moun dò w. Chita vòlè kòb moun, bay blakawout, fè kaka, fè konplo avèk leta, met moun sou pouvwa. M pa nan kaka sa yo mwen menm. E sèl bagay m pa ladan. Ou wè jodi a m resi pale, hèn yo ap wonje m anndan kè m lontan. Dimitri vin aplodi lè manje fin pare vin ak bòl li pou l di Fantom renmen challenge pou l pwouve w nan spò. Dimitri pa pale de rapè konsa tande piti. Jere bagay kouran avèk leta wap vòlè kouran bay blakawout kraze peyi envesti kòb nan mouda fo politisyen pou kraze peyi paske se nou menm boujwa sa yo ki pa kwè nan moun. Nou pa kwè nan geto nou plis bay moun zam kenbe nan men yo ke nou ba yo kòb pou envesti nan tèt yo pou yo montre kiyès yo ye. M pa vle dezòmè, Gandhi, dezòmè, m pa vle moun pale de rap kreyòl. M ta swete ke sa pa kanpe la.